Bonjou, bonswa, depandaman lè nou pral gade videyo sa. Mwen salye chak grenn moun egzakteman ki gen posiblite pou tande videyo sa. E mwen fè videyo sa nan lide kòmsi pou m ede w ou menm maten an oubyen aswè sa ki gen posiblite pou tande pawòl sa yo. E m ap mande w ou va fè yon ti bagay trè trè senp. Jis m ap lage l sou chanèl mwen, abòne ak chanèl la. Pase gen lòt videyo k ap plis enpòtan pou ou toujou. Kisa m vle di w maten? Mwen vin di w konsa. Poukisa w dekouraje pandan w toujou ap ankouraje moun? Poukisa w dezespere pandan w toujou ap bay moun fòs? Poukisa w vle abandone pandan w toujou ap pouse moun pou moun pa tonbe? Poukisa w vle bay vag? Paske pou yon ti senp bagay ke w te ka rezoud. Èske w bliye? Ou bliye se ou menm menm wi ki t ap ankouraje lòt la lè l te nan difikilte a. Sa k pase w la kounye a? Kisa k pase w? Leve tèt ou. Mon frère, ma sœur, lève-toi. Tu es fort. Tu es forte. Soyez fort. Soyez forte. Bondye pa renmen figi w ap bay la la. Bondye pa renmen vizaj w ap bay la la. Vizaj chagren sa a. Vizaj detrès sa a. Vizaj dekonsonbre sa a. Vizaj abondans sa a. Vizaj tristès sa a. Se pa sa Dye t ap tann nan men w. Li t ap tann yon òm fò. Li t ap tann yon fanm fòt ki ka sipòte kèlkeswa difikilte. Sa k fè w nan sitiyasyon sa menm? W ap poze tèt ou kesyon sa? Poukisa se ou sa rive? Poukisa se ou k pa gen mwayen pou fonksyone? Poukisa se ou menm menm k ap imilye? Poukisa se ou menm ki nan sitiyasyon sa? Men m vin di w maten an, zanmi mwen, Bondye pa janm kite pitit li nan sitiyasyon san l pa pral leve tèt li. Bondye p ap janm lèse pitit li tonbe nan yon difikilte san ke l pa gen yon kote pou l al leve. M vin di w maten an, m vin di w nan sware sa, depandaman lè w ap tande videyo sa. Lève-toi. Leve. Levántate, hombre. Eres un hombre valioso, un hombre fuerte. Dios, no te dejes perder. Dios ha una cosa muy maravillosa para usted. Tiene que levantar. Leve. Leve. Soyez fort. Èske w bliye pawòl sa a? Li bay fòs ak moun ki fatige e l ogmante vigè moun ki tonbe an defayans yo. Ki sa w dwe fè la kounye a la? Antanke òm de Dye, antanke fanm de Dye, antanke pitit Bondye. Se pa fòseman, menm si w pa al legliz, menm si w pa yon moun legliz. Men, releve w. Tout, nou tout se kreyati Bondye. Dye kreye tout moun nèt. E l kreye tout moun pou tout moun viv alèz. Penpòt direksyon w pran. Se pa direksyon w pran ki pwoblèm nan. Men se pozisyon ou pran lè w nan difikilte a. Pa janm gen anyen ki di ou menm menm k ap gade m la, ki poko gen Jezi nan lavi w la. Se yon fiti pastè. Se yon fiti evanjelis. Se yon fiti sèvant de Dye, ta misyonè. Paske gen moun, Bondye pran yo nan jou menm ke yo pral mouri. Gen moun Bondye al chache yo menm. Se sa k fè mwen menm, m pa inyore kenn moun. Tout moun gen menm valè nan zye m. Paske Bondye gen yon kout kreyon l ap fè nan lavi yon moun. Ou ka toujou pale yon moun de Bondye. Ou ka toujou pale yon moun de retour de Jésus Christ. Men ou pa dwe ap efòse yon moun pou l aksepte Kris. Non. Paske Jezi te di sa. Tout moun k ap vin avèk li, se Papa l menm ki atire yo. Se li menm ki atire yo, se li menm k al sansibilize yo. Nou gen egzanp lan klè, Apôtre Paul. Apôtre Paul, yon pèdi. Apôtre Paul, yon nonm ki te egare. Apôtre Paul, yon moun ki je l te bouche. Men imedyatman kòmsi limyè a flate nan zye l e l wè, imedyatman l fin wè, epi l dakò pou l abandone e pou l avanse avèk Bondye. M vin di w maten an, frè m ak sè mwen, dat w ap tande pawòl Bondye, epi pou ti pwoblèm sa a, fè w nan eta sa a, ti pwoblèm sa a, fè w ap kriye konsa, ti pwoblèm sa a, fè w dekonsantre konsa, ti pwoblèm sa a, fè dlo nan zye w konsa a. A machè, a monchè, a monchè, m p ap di w fè m wont non, men resezi w. Resezi w, resezi w mon vye. O, ou bliye se ou menm ki t ap pale m kòman m dwe fò lè difikilte vini. Ou bliye se ou menm menm ki t ap ankouraje zanmi an vwazinaj la. Men kounye a sa k pase w la zanmi m? Chak moun gen jou pa yo. Bondye gon tès pou chak grenn moun. Èske se pa nan tès la w ye la? Hein? Èske se pa nan tès la w ye la? Leve. Ne sois pas ridicule mon vieux. Tu as une force en toi. Tu as une capacité en toi extraordinaire. E se kapasite sa menm Bondye ap tann nan moman an. E se fòs sa Bondye ap tann. E se kri sa Bondye ap tann pou pouse a. Pou di non! Non! Delano leve! Frè Jean leve! Sè Anne leve! Pale ak tèt ou kounya menm. Pale anndan w. Lèse anndan w pale avèk ou. Lèse tèt ou pale avè w. Lèse kè w domine w kounya menm. Sispann kite tèt ou gide w. Wè tèt ou, li tèlman ap panse avèk des choses. Ou vin mete w nan yon ti soulye tèt ou, ou vin mete pwòp ou menm nan yon ti soulye. Men lòske se kè w k ap pale, paske kè w se yon bagay espesyal. Wè, se yon bagay espesyal. Dye toujou gen yon vizit espesyal l ap fè nan kè w. Pou l mete de bòn choz, de bòn direksyon, de bòn ali. E m vle di w maten an, ou pa yon moun pèdi. Se pa difikilte sa ki fè w pèdi. Ou se yon rachte de Dye. Ou se yon rachte de Dye. Ou se yon moun espesyal nan je Bondye. Sa k pase w la zanmi m? Leve. Leve. Leve! Sispann kriye. Seche dlo k nan je w la zanmi m. Seche dlo k nan je w la. Men leve. Soyez fort. Ou pral wè. Ou pral wè bagay ke Bondye pral fè nan vi w. Zanmi m, m jis vin ak ti videyo sa pou m ankouraje w, pou m di w, ti pwoblèm sa, li pa pi fò pase Bondye. Ti difikilte sa ki fè w pa ka priye a, li pa pi fò pase Bondye. Il donne de la force à celui qui est fatigué et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. M pa konnen konbyen fwa w fayi, m pa konnen konbyen fwa w febli, men m vin di w maten an, Dye vle ba w fòs, men l ap tann ou nan yon pozisyon. Dye vle kòmsi renouvle w de fòs, men l ap tann ou vizaj ou lòt jan, vizaj ou twò fennen, vizaj ou twò tris. Mete lajwa nan kè w. Pa bliye, mete lajwa nan kè w. Plis ou an jwa, se plis Satan pa jwenn aksè nan ou pou l mete tristès nan lavi w. Sispann kriye. Sispann febli. Bondye beni w. Se te sèvitè w, frè w, Joseph Delano. Pa bliye. Pa bliye, m di w sa. Bondye ap tann ou nan lòt dimansyon. Bondye beni w. Bondye beni w. Bon konba dans le Seigneur. M swete videyo sa ka ede w. Videyo sa ka chanje vi w. E si l ede w, se fè yon bagay pou ou kounya menm. Pa kite l lanmou, pataje l avèk tout kontak ou. Pataje l avèk yon lòt moun. Petèt gen yon lòt moun ki bezwen videyo sa. Gen yon lòt moun ki anvi de videyo sa. Gen yon lòt moun ki bezwen yon grenn pawòl tou. Menm jan avèk ou maten an oubyen nan sware sa. Bondye avèk ou. E pa fòseman paske ou pa yon kretyen ki fè w pa ka tande l. Ban m di w tout moun gen pwoblèm. Se pa fòseman kretyen. Men m vin di w maten an, soyez fort. Soyez fort. Soyez fort. Wi, soyez fort. Ke Bondye beni w..